Mwen salye nou chak endistenkteman, kèlkeswa kote ke nou ap tande nou. Jodi a, kisa ke nou ap di? Yon ti jès ou wè ki enpòtan, apèl ou bay moun ki nan lajwa, moun ki nan lapenn, ou pale ansanm avèk yo, ou renmen yo avèk anpil lanmou, ou manifeste lanmou avèk yo. Jès sa yo vo plis ke lò. Se sa ki ap rann nou rive pi lwen. Chak fwa ke nou fè yon frè, yon sè nou santi ke nou renmen l, nou pataje lanmou avèk li, menm jan Jezi Kris te renmen nou, li deside, li bay Jezi Kris sèl pitit li a mouri pou nou. Ou menm frè m avèk sè m, ou menm k ap di frè w, sè w, èske vrèman vrè ou prè pou fè sakrifis pou moun sa w ap di frè w, sè w la? Èske w pataje moman bonè avèk malè ansanm avèk li? Wi, se konsa w pral santi ke li se frè w, ke li se sè w. Wi, se pwouve pou pwouve li. Lavi a bèl, li bon pou nou kab mache yonn bò kote lòt. Lè lòt la fè siksè, e pa rayi pou rayi l, se renmen pou renmen pou selebre siksè ansanm avèk li. Se nou yonn ki pou ede lòt. Fanmi, se nou yonn ki pou fè lòt santi ke nou renmen l. Yonn kouvri pou lòt, yonn renmen lòt. Depi yon fanmi divize, li ap detwi. Tout wayòm ki divize, li ap detwi. Se Bondye lavi a ki di sa. An nou chèche lapè. An nou pa kite ti bagay divize nou. Wi, enterè se vre, se mobil de tout aksyon moun ap poze. Men ou menm ki di w ap swiv Kris, ou menm ki ap prale legliz, bat pou pa ale pou granmesi, bat pou pa fè kòve, depi w chwazi sonje pawòl sa, si w vle swiv Mèt la, pran kwa Kris la, swiv li. Renonse a tèt ou. Èske pafwa w konn pran ti tan pou renonse a tèt ou? Moun ou ya retire lemwa, legoyis, lajalouzi, rankin lakay ou. Wi, avèk lakwa sèlman, regarde vers la croix et wa va gen lavi. Lakwa ki gen orizontal la, relasyon w avèk pwochen w. Kòman relasyon w avèk pwochen w ye? Gen 6 kòmandman ki pale de relasyon avèk pwochen w. Chak jou evalye tèt ou nan 24 è de tan. Kòman relasyon w ye avèk pwochen w? Kòman sa ye? Ou kapab evalye w. Nou gen ba vètikal la, relasyon avèk Bondye. Kòman sa ye frè m? Kòman sa ye sè m? Wi, nou se Ayisyen. M toujou di mwen m se yon kretyen ayisyen. Lè m di m se kretyen ayisyen, m renmen moun avèk tout kè m. Menm si w rayi m, mwen m renmen w. Menm si w ap fè m mal, mwen m ap fè w byen. Paske Bondye m nan se le byen. Bondye m nan se la sanktifikasyon, se la sentete. An nou avanse ansanm. Ann fè moun yo santi ki nan antouraj nou yo, santi ke nou renmen yo. Retire tout ipokrizi lakay nou. E konsa, nou ava avanse ansanm, men nan lamen. Konsa, tout tan ke genyen lafranchiz, lakyetid despri, nou ap avanse ansanm. M renmen w anpil. Rete konekte avèk nou. Renmen moun, renmen moun, pa rayi moun, paske w pa te fè moun. Renmen moun, sa ap ede w pou w kapab avanse. Jan ke w viv sou tè a, se konsa lavi w ap pase. Vi a pa gen kado ladan. Jan ke w ye a, chak moman ke w gen nan vi w, chak è, panse avèk Kreyatè a. Panse avèk Bondye, gran achitèk inivè a. Toutotan ke w renmen moun, w ap rete konekte avèk Mèt lavi a. Ke Bondye beni nou.